Hello, hello les amours. Pou kòmanse, premye bagay m gen m di nou se mèsi. Yes, mèsi. Mèsi a tout moun ki like, share, subscribe. Donk, san nou menm, pa t ap gen Bouje Ayiti. Mèsi anpil poutèt sipò a, mèsi anpil poutèt sa. E jodi an la, videyo sa, se sitou pou m kapab pale un petit peu de Bouje Ayiti, e un petit peu de mwen menm tou. E pwobableman, si nou gen de kesyon a la fen, nou kapab toujou poze mwen yo, m ap vrèman fè m yon plezi pou m reponn nou nan kòmantè yo. Donk, Bouje Ayiti vini sitou paske m te konn fè anpil koregrafi kote ke lè tan an pase, paske m gen plizyè ane nan domèn nan, m konn pa sonje yo. Donk, m te twouve ke se mwayen ki te pi senp pou m te ka gade e koregrafi yo, kenbe yo, e evantyèlman, si yon moun se te prefere l oubyen l te renmen l, donk li menm tou li genyen l, donk de tanzawot, lè feeling nan monte l oubyen l tande mizik lan, li ka toujou al gade l e fè l tou. Donk, pa sèlman sa, e sa te pèmèt mwen lè mwen fè Bouje Ayiti, m te remake ke te gen anpil mouvman fitness, zumba, etc. Men ke yo pa t tèlman itilize mizik ayisyèn. Yo itilize kèk ladan yo, men pa anpil. Donk, mwen te mete mizik ayisyèn e evantyèlman DJ ayisyen an priyorite nan lis de mizik ke m ap chwazi pou m fè koregrafi. Sa ap pèmèt ke plis moun kapab konsome e mizik ayisyèn nan, etc. E pou nou menm ki konnen l deja, pou n pran plis feeling ladan l. Donk, se te sa egalman Bouje Ayiti. Answit, panse a vin elaji toujou. E m reyalize ke bouje fizikman pa t sifi pou mwen, donk m te anvi bouje mantalman ansanm avèk nou. Donk, se pou rezon sa yo ke de tanzawot n ap remake ke mwen mete de ti konvèsasyon, de ti videyo, swa sou de evenman oubyen kareman sou yon bagay ki pase nan tèt mwen ou ke m vle pataje ansanm avèk nou. E o fil di tan n ap gen non sèlman ide, eksperyans, e m pwomèt nou ke videyo sa yo ap vrèman trè varye. Men objektif yo rete vrèman menm ki se kote ke pou yo ede nou avanse dans un sens qui est très positif. Swa se yon enfòmasyon ke li pote ban nou, oubyen li pèmèt ke nou fè refleksyon sou yon sijè done. Donk, apa de Bouje Ayiti, m si ke gen kèk nan nou ki pa konnen m e ki ta petèt renmen konnen m. Sa! J'imagine, hein? Epi si se pa le cas, sorry, paske, bon, de toute manière, il faut que je me présente, donc, sorry. Bon, mwen rele Anne Lilande Latortue. Men anpil moun ki konnen m rele m Annie. E mwen renmen danse, e m pa t toujou renmen fè spò. Non. Lè m te fenk kòmanse, m pa t renmen fè spò, e m panse ke se nan al kay doktè ke, m panse tou ke nou remake ke mwen an sèpwa. Se nan al kay doktè e ke doktè di m fòk mwen megri e ke fò m pèdi pwa. M te twouve ke li te vrèman enteresan pou mwen pandan ke m ap jere alimantasyon m pou m te fè spò. Men kòm m te yon moun ki pa t renmen fè spò depi lontan, mwen jis chwazi opsyon lanmou. Toujou chwazi opsyon lanmou an ki se al danse. Bien sûr, se du sport. E vrèman m te atenn rezilta ke m te vle yo, etc. Donk, anpil tan vin pase antretan, men tout moun ki konnen m konnen ke m pa t janm te mèg. Hein? Gen de lè m pi gwo, gen de lè m mwen gwo, men m te toujou gwo. E m rete kwè ke m ap toujou gwo. Donk, fè la connaissance de la Zumba. Ayayay, se la lanmou an kòmanse timoun. Se yon bagay lanmou li ye vre, paske lè w fenk rive nan yon klas fitness, e ke depi sou de mizik pitit ou pa ka fè anyen, lestomak w ap fè w mal, tout zo kant ou ap fè w mal. Epi w rete kanmenm, sa e lanmou li ye kanmenm. Lanmou, m pa rele l lòt jan. Paske mizik la dous, w anvi danse, men w pa ka danse paske kò w ap fè w mal, ou pa ka respire. Eben sa se te premye jou an. M vin tounen, wi, lanmou sanwont. M tounen wi. M tounen e avèk le tan, m vrèman kòmanse adapte, m kòmanse bouke apre sa, apre 5 mizik, m kòmanse bouke petèt apre 8 mizik, epi finalman m pa bouke pran klas la pou mwen. Monchè, lè m ap tounen Ayiti, m ap reflechi sou lavi m. M di kote m pral fè Zumba ankò, epi m te vin pale avèk enstriktè mwen. Li di Annie, men jan m wè w toujou ap mete anbyans nan klas la, sa, sa. Li di ou ka enstriktè tou. Epi m di bon, ok. Epi m pran enfòmasyon yo, m ale, m swiv yon fòmasyon. Kounye a m fin swiv fòmasyon an, epi m rantre Ayiti, lè mwen rantre Ayiti, premye bagay m te fè, m te gen yon studio de danse, kote m te konn fè Zumba. Aprè studio de danse lan, nou te vin travèse nan yon lokal, nou pa t fè anpil tan. Aprè sa, mwen vin kòmanse ap travay nan enstitisyon, parmi lesquelles la MINUSTAH, m te travay nan Digicel. Gen de lè tou, ou gen dwa fè yon fèt, epi ou bezwen yon moun pou anbyanse fèt lan. Poukisa? Paske tout moun chita, e ke, bon, ou menm kòm maîtresse de maison, ou pa santi, oubyen, ou pa santi vrèman ke ou vrèman dans le mood, oubyen sa pa vrèman nan tanperaman w, pou kapab anime fèt lan, etsetera, fè moun yo danse, etsetera. Donk, yo rele m pou m fè sa, e m twò kontan m fè l. Donk, m konn fè sa tou. Epi, mwen te vin pran fòmasyon tou pou m travay avèk timoun. Kote ke mwen fè Zumba pou timoun. Donk, sa konn rive tou ke se fèt timoun ke m anime. M te fè kèlke patisipasyon nan fèt dè mè a Sent Woz, ki se yon eksperyans ekstraòdinè. Les filles, c'était super. Je me suis bien amusée. E se sa fè m renmen travay mwen. Se ke pandan m ap travay e ke mwen wè ke moun yo kontan, yo renmen sa m fè a, epi mwen menm mwen pran plezi ladan. Donk, se sa ke mwen fè pou travay. Bien sûr ke m fè lòt travay tou, m al nan biwo, etsetera. Men sa se yon lòt pati nan vi m ke m pa twò sou pale de sa kounye a la. Ann fikse nou for the fun part and the love part today. Donk se sa n ap fè la jodi a. Se pati ki pi amizan, pati ki gen plis lanmou ladann nan. Se de li n ap pale jodi a. Donk, se sa ke m fè. Donk, men m ka di nou tou, e au fil du temps, e gen de moman mwen pèdi pwa, toujou avèk Zumba, gen de moman m pran tou. Men li pa sèlman e lye avèk Zumba sèlman, paske si ou vle pèdi pwa, oubyen ou vle gen pwa, tout bagay yo kòmanse nan asyèt. E nan asyèt lan, se pa la sèl choz non pli. Gon yon lòt faktè ki rele kay doktè, ki se, èske òmòn ou byen balanse, èske ou pa gen lòt ti pwoblèm sou kote, mwen m gen lòt ti pwoblèm sou kote. M ap pale nou de sa wi, men sa se yon lòt videyo pou nou. Se pa jodi a m pral pale nou sa. M di nou sa, jodi a se fun part la sèlman m ap pran ansanm avèk nou. Donk, byen si ke m vin repran pwa, etsetera, men, regarde-moi ça, hein, une moto. Bref. E se pa sèlman avèk Zumba sèlman ke mwen te pèdi pwa. Donk, li te gen lòt faktè ankò, medikaman, asyèt, etsetera. Donk, sa se yon lòt pati ke si nou enterese, m ka toujou pale nou de sa yon lòt lè. Donk, e, men kisa Zumba fè pou mwen nan kò m? Ebyen, nan kò mwen, li pèmèt ke mwen kapab bokou plis alèz avèk tèt mwen. Sa mwen tann pa la, sa vle di, ou ka toujou gwo, men si gon kouri, e nou konnen peyi a se yon peyi ki gen kouri. Si gon kouri, m ka toujou kouri. Ha! Yes, m ka kouri. E kisa ankò l fè? Li fè tou ke, e anpil fwa mwen pran plezi nan fè spò. Wi, paske avan se te pa le ka. Lè m ap fè spò, se te yon bagay m te twouve ki te vrèman anniye mwen, m pa t vrèman renmen aktivite sa. Men avèk le tan, m vin vrèman apresye le fèt ke m ap fè spò. Zumba ouvri kiryozite m menm pou lòt domèn. M vin al fè yoga, m vin al eseye boxing, m vin gen yon kiryozite natirèl pou spò e m renmen l. M renmen ale nan sal de spò, m renmen al fè lòt spò tou ke Zumba. Donk, m pran feeling ladan yo. Epi, e, ki bò m soti pou m rive la? Avan m te Zumba instructor, mwen te pran kou de dans, m te kay Viviane, mwen te Haiti Chaka Dance Annex en Plaine. E sans oublier pwofesè patikilye, anpil moun ke m rankontre sou wout mwen. E egalman yon ti koneksyon avèk Tempo Plus. Donk, background mwen li te plis dans ke fitness. Men pandan ke mwen nan domèn nan tou, mwen te tou pwofite pou m fè des séminaires sur le sujet e mwen te pran yon fòmasyon pou coach pèsonèl pandan ke m te nan MINUSTAH. Men, vu ke se pa yon domèn ke mwen twò fokis pou li nan moman an, se pa yon fòmasyon ke m vrèman aplike. Donk, mwen senpleman itilize l pou m kapab pi byen fè travay mwen ki se coach de groupe. Donk, kisa ankò ke mwen pa di nou? Mwen te kwè ke nan domèn Zumba avèk Bouje Ayiti a, nou konn pi fò istwa an. Donk, si nou gen kesyon, si nou gen de bagay ke nou ta renmen konnen, donk nou ka toujou ekri m kòmantè oubyen DM Bouje Ayiti sou Instagram. Donk, m ap tann nou. E m vrèman kontan de eksperyans lan. Ooh, mezanmi, cheve sa yo son pwoblèm wi. Donk, m vrèman kontan de eksperyans Bouje Ayiti an e m vrèman kontan pale avèk nou jodi an. Donk, fè m konnen kisa nou anvi tande, di mwen. Donk, à bientôt. Bye!